Veían con el concepto que los soviéticos lo usaban mucho, era el concepto de correlación de fuerza, correlación internacional y correlación interna de fuerza. Eso resume de alguna manera todos los procesos lamentables de divisiones de las fuerzas políticas revolucionarias y progresistas en algunos de nuestros países. No podemos ignorar estas realidades, no podemos ignorar las dificultades que tenemos para reconstituir la unidad, de manera que aquí hay un grupo de problemas que he colocado sobre la mesa para repensarlos, los problemas que tienen que ver con los liderazgos, con la legitimidad, la capacidad de gobernabilidad de los mismos, y esto tenemos que mirarlo con una lupa, revisarlo a punta de lápiz. Por tanto, esta es la propuesta que dejamos en manos aquí de Pedro, de Magda y del resto de los compañeros para que la compartan con el público, porque en la medida de lo posible y en la medida en que salgamos de la situación de crisis sanitaria y epidemiológica, se pudiera restablecer bajo un nuevo formato. Se pati PT an avèk prezidan ki te envite nou. E prezans nou isi an, se pou nou rankontre avèk Pati Kominis peyi Lachin, pati de goch Larisi an, ki pati Vladimir Putin nan, gen Pati Kominis Kiba lan, gen pati Chavez lan, gen anpil lòt pati politik ki prezan isi an. N ap reflechi kòman pou la jwe kote rezilta pèp. Kote gen pwoblèm ekonomik, pwoblèm sosyal, fò lagoch bay yon altènativ. E nou vin antann nou isi an pou nou bay lemonn yon leson pa rapò devlopman ki gen pou fèt nan monn lan, pa rapò difikilte ki genyen jodi a, fò n sòti ladan l. Answit, nou vle devlope tou solidarite nou antre tout peyi ki de goch yo, pati de goch yo. Se sa k fè w wè Ayiti, Pitit Desalin prezan pami peyi sa yo, e pami pati sa yo, se yon fason pou jwenn solisyon a pwoblèm k ap wonje peyi.